Mwen salye chak moun ki pral gade, tande videyo sa. M te vle fè ti videyo sa nan okazyon premye out la. E sa make lespri m avèk anpil, mwen epate de tout sa ki te rive ane pase, kote yo te tiye prezidan Jovenel, te masakre l lakay li, nan rezidans prive li. M te fè plis ke 2 semèn, m te ak dlo nan zye, m pa t ap travay e m t ap tande diskou prezidan Jovenel yo, ki se te toujou de diskou rasanblè. M prale pi lwen pou m di, Moïse Jean Charles pa bezwen kriye, e ou fèk kare kriye antanke lidè. Ou pa t fè anyen lè w te majistra pou te gen sekirite. Ou pa t fè anyen lè w te majistra pou te etabli sekirite a Milo. Ou vin senatè de la repiblik, ou pa fè anyen, ou pa vote kenn lwa, ou fè manifestasyon jou e nwit, men nou pa vote yon lwa pou ke Ayiti te ka gon sekirite. Jodi a sa fè m mal anpil paske se ou menm k ap kriye. Men, elas, fòk ou kriye paske lè lakay ou gen fatra, lè ou bale fatra, se kay vwazinaj ou voye fatra, se devan pòt kay vwazinaj ou voye fatra, men m ap di w sa, lè fatra a li kale marengwen, marengwen an ap pike ni vwazen an, l ap pike ni ou menm tou. M vle di ke ensekirite Ayiti a se yon ensekirite enjenyè. M rele l konsa paske ensekirite a se de nèg a wo nivo ki fè sekirite a, ki sèvi avèk e de zòm tankou Izo, Manno, Vitelòm, Babekyou, de tan dotr, e Ti Lapli, elatriye. Yo sèvi a, se m pa vle site non moun sa yo, m pa fè move rèv. Yo sèvi avèk se jan de pèsòn pou ke yo fè kapital politik yo epi yo fè lajan. Men jodi a, yo pa t janm panse si lalwa di kama a te ka tounen kont yo. Jodi a, nou pa bezwen ap kriye mesye, se souri pou n ap souri. Nou imajine nou kraze peyi a, nou fè tout moun ki ta sipoze itil peyi a, nou fè yo kite peyi a. Imajine ke mwen menm, m fè 13 an Repiblik Dominikèn, m al lekòl pwofesyonèl an Repiblik Dominikèn, moun ki konnen m k ap gade m, k ap tande m, yo konnen ke m gen yon diplòm an teknik konstriksyon. M fè teknik jeni sivil an Repiblik Dominikèn e apa de tout sa yo, m son elektrisyen, m son kalpintero, m son fierero, m se yon gasfitero, sa yo rele plonbri a, e m rive Chili la, malgre m te konn soude apa de tout sa yo, m oblije al lekòl soudi. Aktyèlman la, m ap etidye nan yon lekòl pwofesyonèl a Santiago de Chile. M ap di nou mesye, nou fèk kare kriye. Paske nou fè pitit ki ta pou sipoze itil peyi a, nou fè yo kite peyi a, nou fòse yo kite peyi a. E m ap di nou, nou gen pou n kriye men nou poko janm kriye paske fanmi nou alèz, pitit nou alèz, madanm nou alèz. Si Ayiti se yon lanfè jodi a, se nou menm ki lakoz ke Ayiti se yon lanfè. Ayiti se yon lanfè. Men, se ou k kriye jodi a, Aristide poko kriye. E Joseph Lambert poko kriye. Youri Latortue poko kriye. Nèg sa yo fòk yo kriye tou. Fòk ensekirite a, fatra yo t ap bale voye kay vwazinay la, jodi a l kale marengwen, fòk marengwen an mòde yo tou. Ou konprann? Fòk marengwen an mòde yo. Paske yo te toujou sèvi avèk de ti malere nan zòn katye defavorize yo, yo te konn ba yo zam pou fè kapital eleksyon yo. Jodi a, nou pase chèf mesye, pa fè sa. Jodi a se yo k chèf. Hum? Jodi a se yo k chèf, nou menm nou pase chèf. E jodi a, fòk yo renye. Pase tan pou n te renye a pase, tan pou n te fè peyi a pase, jodi a fòk yo renye. Aprè yo fin renye, ebyen sa k pral fèt la pral fèt, nou menm ki se pitit peyi a, nou fòk nou dakò pou n met tèt ansanm pou ke nou netwaye peyi a de tout politisyen fatra sa yo, de tout politisyen visye, vòlè, kidnapè, dilè de dwòg sa yo, pou n debarase peyi a de yo, epi pou n fè yon lòt peyi. Nou gen pou n kriye, paske fatra n te bale nan lakou lakay nou an, nou t al lage l devan pòt kay vwazin nan la jodi a, lapli tonbe sou li, fwi l bay jodi a se marengwen. Ebyen marengwen an, l ap mòde vwazen an, l ap mòde pitit ou, l ap mòde frè w, l ap mòde sè w. Mèsi politisyen peyi m yo, paske nou fè yon politik dimigrasyon e demigrasyon pou nou menm jodi a. Nou mete yon estabilite pou ke pitit peyi a pa kapab rete nan peyi a. Gade yon grand vil tankou Okap Ayisyen. Ou pat janm vote pou yo mete yon inivèsite deta e Okap Ayisyen. Ou pat janm fè sa. Ou pito pran yon seri timoun, lè w fin sapata ou byen sapata, ou voye yo al etidye, al pase mizè Kiba, pa vre? Men jodi a, e m ap di w sa, gen yon tan k ap rive, Abraram ap di se ase. Ou poko kriye. Ou konprann? Ou poko kriye paske menm nèg sa yo ou mal pataje gato ansanm avè yo, sa w konnen w t ap fè anba anba yo, ebyen bagay la mal pati, jodi a, piske l mal konpati l, jodi a, w ap peye konsekans lan. M pral fini pou m di w Moïse Jean Charles, Youri Latortue, e 16 akolit, M ap di nou mesye, lè a rive tande. Lè a rive pou ke nou gen yon lòt estrateji. E estrateji pou nou genyen an, se yon tou pou nou ta bati yon twou kote pou nou ta antre ladan l, sèlman la m panse nou t ap ka an sekirite. Paske fwi nou t ap seme yo, grenn nou t ap simen yo, jodi a yo jème, jodi a men kisa yo bay? Yo bay Izo, yo bay Vitelòm, yo bay tandot. E lè yon nèg ap tande deklarasyon nèg sa yo, ou santi egzakteman nèg sa yo, yo gon depite bò kote yo, sa k pa gon depite gon senatè, sa k pa gon senatè l gon minis, sa k pa gon minis li gon jij de pè, sa k pa gon jij de pè li gon polisye, l gon wo grade nan polis la. Ebyen se sa ki mete n kote n ye jodi a. Mesye bay Ayiti yon chans. Pa vin kriye, pa vin pran pòz fè malis kriye nan non peyi Dayiti. Peyi Dayiti pa bezwen moun kriye pou li ankò, ka san Desalin te koule pou peyi Dayiti. E nou fè san Jovenel Moïse koule yn fwa de pli, e san inosan yo ap kontinye koule chak jou pi plis nan katye popilè yo, katye defavorize yo, ti sa k pi pòv yo, sa k pi piti yo, se sou yo n ap pase ray. E poutan, gwo vòlè yo, yo chita dèyè televizyon yo, yo chita dèyè mikwo radyo yo, yo chita dèyè pouvwa. Ou konprann? Yo gen imilite, yo fè sa yo vle, yo gen franchiz dwanyè, yo fè tout kalite sa yo vle. Mwen menm kote m ye a, nou p ap ka jwenn mwen pou n touye m. Ok? Nou p ap ka, nou ka jwenn fanmi m petèt pou n touye yo. E si n ta rive kidnape youn, nou p ap jwenn yon pyas. Yon goud nou p ap jwenn. Touye n ap touye paske nou p ap bay yon goud. Pa gen yon goud k ap bay. E m swete tout jèn gason ki petèt nan prizon enjisteman, m swete nou kouraj. M swete tout jèn fanm ki nan prizon enjisteman, m swete nou kouraj. Lè a, li gen pou l rive. M konnen gen nan nou ki arete inosamman, men pa bliye, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Sa ka rive ke nou inosan. Men, inosan w nan yo pa ka wè l, paske moun ki te a bò kote w la, moun ki te zanmi w lan, se te yon vòlè l te ye. Konsa, m ankouraje nou, nou menm ki ti jèn gason, aprann metye, pa chita sou motosiklèt tout jounen. Aprann metye, aprann yon bagay. Chèche kote yon bòs sewoni ye, aprann yon bagay, fòme tèt nou, paske nou pa gen peyi, si nou pa soti tèt nou, pa gen moun k ap mete n deyò. M swete nou kouraj. Monsieur le ministre, ou pa bezwen pè, ap gon tan k ap rive ou p ap minis ankò, lè sa a la dcpj, FBI pral rive, pral met kòd nan bra w, lè sa a pral rann temwanyaj kòman lanmò Jovenel Moïse la li te fini e sa w te voye pran kay Jovenel Moïse la jou lè chèf ou a t ap chèche a, lè l te jwenn li te pote l ba ou a, ebyen lè sa a ou pral oblije bay tout detay ki genyen dan la repiblik. M swete nou kouraj, bon kouraj, pa dekouraje, moun ki pral gade videyo sa a, m swete ke e nou tande, nou tande. Tchaw tchaw, n a pale pita pou lòt videyo.